Se jan mafya mesye pou m ret grangou. M grangou e m gen telefòn nan men. Ok, m konn sa m pral fè. M pral bon sou bòs la anba. M pral bon sou li, m pral mete l nan plan. Ok. M pral pote l nan plan nan. Bòs la. Sa k la, frè pa m? Bon, anfòm wi, piske m konnen e brik a brak ou gen la, sa m vin met nan plan la. Sa w konnen k pase, bòs la? Ebyen, ok, m ap tande w. E telefòn sa ban m yon pwoblèm ekran. Li ban m yon ti pwoblèm touch. Men l bon, li nòmal, ou konn telefòn sa yo chè. Men sa w konnen m t ap fè? E m t ap mete l nan plan nan men w. Ban m wè. Gade l non. Men sa w konnen bòs la? M t ap pran 1000 goud sou li. 1000 goud. 1000 goud? Wi. En, de. Ok bòs la. Men sa w konnen, ou konnen l gen pwoblèm touch. E m ta pral ranje touch la pou ou, pou l ka pi nòmal. Ah, enben ok. M ap ranje touch la pou ou. Enben ok, pa gen pwoblèm. Bòs la. Mèsi, bòs la. Enben ok. Oh, sa m fè la? M pa ba misye ni telefòn nan, ni kòb la. Oh, se genlè pa senp. Men m resi pa ba misye. Gyèt mesye!